Nan dat m ap tann manzè la, sa vle di yon poto l ta soti l ban m jodi a la. Sa pa pot konsa mwen menm avè l menm non. Chak jou bay moun poto. An men l ap vini. Salut, kòman ou ye? Mwen anfòm, ou menm? Mwen byen. Ok. Nan dat ou mete m la, poukisa ou pa t parèt bonè? Mwen pa t ko te jwenn taksi, ou konnen. Lavi tou te gen blokis. Ok. E kòman ou ye menm, ou byen anfòm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen byen. Ebyen, vin apiye sou mennaj mwen. Sa fè lontan cheri. Ah, ou te manke m anpil. Ou menm tou te manke m, w ap fè pi bèl moun e w ap pi gwo. Ah, kote? M ap pi piti, bon. Ou p ap twonpe m? Non. Ou si? Wi. Ah, cheri, ou pa konn nan ki mwa nou ye la? Kòman, nou nan mwa fevriye, poukisa? Oh, ou p ap ban m flè, cheri? 14 rive wi. 14? Wi. Ou bezwen flè? Ebyen cheri, si w bezwen flè, pou 13 epi pou 14 m ap pot flè sou tonbo w.